Sa poko janm rive w gen 2 mennaj an menm tan? 2 mennaj an menm tan. Sa ka rive m gon mennaj epi m gon zanmi. On zanmi. Paske, yeah, paske mennaj vle di yon pakèt bagay. Ok, ok. Non, m ap pale de zanmi, zanmi ou ka fè. Sex friend? M ka gon mennaj epi m gon zanmi. Li pa deranje mwen. Ou konnen ou ka koz lanmò nenpòt gason nan peyi a? Non, men si m gen mennaj, m ap di w m gen mennaj. Men mennaj la p ap konnen si w gen zanmi an. Non, li p ap konn si m gen zanmi an. Rigolo, met nan tèt ou. Tout sa on gason fè, fi an ka fè l. Alèz. Nou menm mesye yo, nou souvan met nan tèt nou, nou matcho, e nou ka gen 3, 4, 5 fi. On bann egare. Gade, pandan w gen 3, 4, 5 fi a, fi a ka gen 3, 4, 5 nèg tou. E ou ka pa janm konnen. Non, fi yo konn jwe byen. Fi yo konn jwe byen. Zanmi, jou ba on fi ou te ka genyen nan lotri. Al nan pye tout sen pou di mèsi, pa gen anyen k di. Se jou w bare l al fè l pou la premyè fwa. Moun sa yo gen sekrè pase Victoria.